Vegas. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Se Virginie, mwen aktyèlman an Repiblik Dominikèn. Bon, maybe ou ka manke rekonèt mwen. Paske m gon gwo chapo, kote m ranje chapo a byen pou w ka wè. Ou wè sa se sè Virginie, m ap mete chapo a. M ap mete chapo a, m pral, kite m di w yon bagay. Èske w te konnen lanmou fè ke ou fè bagay ki pa rezonab? Èske w te konnen ke lanmou fè moun fè bagay ki pa rezonab? Wi, lanmou fè moun fè bagay ki pa. Depi w renmen, w ap sakrifye, w ap fè bagay ki pa rezonab. Tande. Ou te konnen m se yon bèl timoun deja. M te ka, m te fin lise tèt mwen, m fè yon bèl très, m pase ti poud nan figi mwen pou m te vwayaje, m te bèl. Epi, m fin penyen, epi lè m gade, gon sèvant Bondye ki ban m pote yon chapo pou yon sèvant Bondye, pou l al legliz. M gade, m wè m pa gen kote pou m met chapo a. M rache tout sa m te met dèyè tèt mwen, m retire très la epi m rantre chapo a. Sa fè se mwen k ap pale pou sa. M rantre chapo a lèzemi. M rantre chapo a. M pral montre w chapo kounya la, chapo sa a, se yon chapo ke w mete avèk yon bèl kostim, yon bèl rad, right? M pral montre w ak kisa chapo a mete. Chapo a mete avèk tenis, men. Chapo a mete ak tenis avèk ba. Li mete avèk yon chapo gri, chapo a li gri, li gen riban vè, gri, tou sa ladan l. Epi m mete l avèk yon djakèt, kòman rele koulè sa menm? Kaki. Kaki. Ou wè sa love ka fè, ou wè sa lanmou ka fè. Olye m te kite chapo a, paske mwen konnen sèvant lan ap pral bezwen chapo a dimanch si Dye vle pou l al legliz. Olye m te kite chapo a, bon m te kite, m te pito kite soulye m. M pote chapo a nan tèt mwen jan w wè m nan, m pa mete poud nan figi m, se yon fason pou chapo a pa sal. M retire très la m te fè a, m retire, m bliye tout bote, tout bote m, chanje bote mwen pou chapo a. Epi m fini. Antouka, les élus de Dieu, mwen ban nou bon enfòmasyon e nou pral ri. M chanje tout. M switch. Mwen switch. Chapo a. Mwen switch bote mwen pou chapo a. And, sa nou bezwen konnen. Sa nou bezwen konnen pandan m la, se ke m vini la an Repiblik Dominikèn pou vizit d'expertise et d'exploration swit avèk misyon 2000, ki pral fè swivi avèk misyon jiyè 2023. Nou konnen chak ane nan mwa jiyè, nan dènyè semèn nan, nou fè yon misyon. Donk, nou la, la Repiblik Dominikèn, aktyèlman mwen Santo Domingo, nan la kapital. Se la ke nou pral pran yon taksi pou nou ale. E demen si Dye vle pou nou desann nan batey nan zòn ki rele San Jose de las Llanos. San Jose de las Llanos, epi se nan batey Contador. Se la ke misyon an ap pral fèt. Nou oblije deplase an pèsòn pou al chita avèk lidè nan zòn nan, pou nou konnen kòman bagay yo ye, pou nou kapab kontinye planifye misyon an pou jiyè sa. Bondye beni nou. E aprè sa, lè m soti isit la, la Santo Domingo, mwen prale Santiago. M ap desann nan Tabernacle de Louange Jéhovah Jireh, Pastè Wendell Calix. La nou pral bay yon bakòp la, djanm djanm. M espere ke w rete branche pou ka gen tout meyè enfòmasyon ke w ap gen bezwen. Moun k ap mande m pou sè Zabouk yo, tout sè Zabouk mwen yo, m konnen nou la. Frè Pré, nou la. Mwen konnen m ap fè nou rekonèt ni sè Zabouk, ni frè Pré. An atandan, sè Zabouk, frè Pré yo, prepare nou. Bondye beni nou. Bondye renmen nou. Pa bliye, viv jodi a kon dènye jou. Paske nou pa konn ni ki jou, ni ki lè Jezikri ap vin leve legliz la. I love you guys. Se sè Vivi pa nou an. Amen. Bye.